Gen anpil moun m konn wè k ap pale, k ap di, Kadilak Bedjine, moun sa yo monotòn, or moun sa yo se toujou menm bagay yo. Kite m di moun yo sa. M vle n al tande Bob Marley. M vle nou al tande Lucky Dube. M vle nou al tande Michael Jackson. M vle nou al tande yon pakèt atis ki gen nan mond lan. Chak atis T-Vice, Djakout te genyen l. Si m jwenn yon son bro, èske m pa ka kite son m? Men lè w pran yon mizik tankou Gad jan gason engra ki son afwo, li pa sanble avèk Pwomèt mwen avè w m ap ye. Ou pran yon mizik tankou Pa gad ale m se li k ban m manje, li pa ka sanble ansanm avèk yon mizik Move Chofè. Paske se pa menm ritm. Pa gad ale m, mizik m te fè avèk Buteau a tou, w ap wè son reggae. Lè w pran Move Chofè son konpa. Lè w pran yon tankou Engra son afwo, Fo Pwomès son afwo. Men moun yo m vle nou konnen, lè Kadilak Bedjine rive yon kote oubyen sou yon enstrimantal,